Bon, vwala. Se toujou yon plezi pou nou prezante w show sa, ki se RTMS Media Show. Show jenès la, show tout kote a, show pa w la, ki pase sou ekran w chak samdi depi l fè 7 è boul. E depi w gen aksè a entènèt, nenpòt kote w ye nan mond lan, depi w annik klike RTMS Media sou YouTube, sou Instagram, sou Facebook, bingo, w ap kapab enjoy ansanm avèk nou. Epi, m ap raple nou ke nimewo ou kapab patisipe nan show sa, se 46 97 30 42 epi 40 17 12 73. Donk, nimewo sa yo ka rele sou yo, menm ki se atis, DJ, e biznisman, pwofesè, aktè, tout sa, depi w vle patisipe nan show an. Donk, se ak de bra louvri n ap tann ou nan emisyon sa ki se RTMS Media Show. Epi, nou genyen kòm moun ki kanpe dèyè show sa ki se, m kapab di moun, e m kapab di e biznis, e m kapab di backup, m kapab di e sponsor, se rtmscity.com. Rtmscity.com se yon website ke ou kapab e achte, ou kapab kòmande e atravè entènèt lan. Depi w annik moute sou Google e klike rtmscity.com, w ap jwenn, sa w ap jwenn anndan RTMS City, w ap jwenn computer a pri piyay, m kapab di pri plat atè. Donk, si w ta renmen konn sa m ap di an, si l verite, tcheke rtmscity.com sou Google. Epi w ap wè tout e computer ke ou kapab gen aksè avèk yo, kòmande epi nan yon ti tan ki p ap twò lwen w ap jwenn li nenpòt kote w ye an Etazini, Sendomeng, Ayiti, anfèt m p ap di nenpòt kote, 3 kote sa yo, w ap jwenn e computer byen rapid. M konnen lòt moun ki rann show sa posib ankò se tout staff RTMS Production an. Epi ou menm ki pa janm sispann gade show sa, ki pa janm sispann voye mo dankourajman pou nou, ki toujou la avèk nou, donk ou menm ou se yon sponsor pou show sa. E se la m ap di nou, n ap obsève premye poz nou, kote ke m ap di ou menm m konnen ki renmen show sa, ou pa prale, w ap fè yon ti tann nou, n ap tounen nan yon segond. Ok, nou retounen aprè poz lan, e kote ke nou gen ansanm avèk nou la yon atis, li se yon DJ, pèsonèlman yon gran DJ la ki ansanm avèk nou. Donk, m pap di twòp bagay sou DJ an, m ap kite l prezante l, epi fè yon ti pale nou de li menm. E nou gen avèk nou DJ an la, sa k ap fèt brother? Ah, nou poze frè m. Nou poze. Kòman tout bagay ye? Monchè pou mwen tout bagay anfòm. Ok. Bonswa Ayiti, sa k ap fèt? DJ KM nan zòn nan, RTMS Show sou peyi a, nou pral enjoy pandan yon ti tan ansanm avèk mwen. Ok, DJ KM, nou gen ansanm avèk nou DJ KM. Donk se konsa nou tande non an, se DJ KM. Fanatik DJ an k ap tande la, nou kapab voye kesyon epi kòmante anba videyo an. E mwen menm gon premye kesyon pou DJ an la. E ki kote KM nan soti, non KM nan? KM nan se yon non m ka di w ke m fòme, m reflechi. E KM nan vle di long pakou. M vin avèk pwòp definisyon pa m pou li. Paske nan mouvman an m soti lwen, ou konnen yon kilomèt pa piti, m pran kilomèt la m ba l yon lòt On lòt On lòt sans. M di w pakou a m soti lwen, m di w m gen pou m rive trè trè lwen. M sot ba, m ap rive nan yon nivo trè wo. Ou konprann? Sa vle di ou gen kilomèt pou w pakouri pou w rive la. Long pakou. Ok. Donk, nan pakou sa, m kapab di, depi kilè ou kòmanse pakou sa, sa vle di ou fè premye pa sou wout sa, sou wout DJ an? Premye pa li kòmanse depi an 2016. An 2016. An vakans 2016, an jiyè. Ok. Kisa ki te motive w kòmanse oubyen chwazi yon karyè konsa nan DJ, nan domèn sa? Monchè, yon epòk lontan, m te renmen tande DJ, men m pa t janm konn si m t ap DJ yon jou. Koz m te wè bagay yo vrèman difisil. Se aprè m vin wè m nan pran feeling nan nèg k ap fè DJ, gon DJ ki rele Tchalamix. Big up pou Tchalamix. M vin gen yon fristrasyon pran m. Lè m wè Tchala DJ kòm zanmi m ki toujou ap montre m kèk bagay pa te alèz anpil. M di fò m DJ tou. Kounye a m kòmanse ap fè DJ sou telefòn. M vin gen yon tablèt. Epi aprè, m vin gen laptop. E sa w tande a, tout bagay jere. Kidonk, ou te genyen, m kapab di, ou te gen talan anndan w, epi akoz de Tchala Mix, ki se zanmi w, ki toujou ap, ou wè l toujou ap byen pase, epi ou di konsa ou menm w ap ekspoze talan sa a. W ap mete l deyò. M di wi fò m DJ tou. Ok. Men oparavan, m pa t, sa pa t nan may mwen, paske m pa t wè kòman m ta al pase pou m DJ. Ok, èske KM li menm li gen yon manager, yon moun ki, anfèt, m kapab di, depi w bezwen KM ou ka kontakte l pou jwenn DJ an pou pwogram e pou tout pwogram ki te ka egziste? Wi, nou gen sa. Nou gen manager, kiyès li ye? Nou gen PG. PG. E si yo ta vle book KM, kòman kontak la ye li menm? Ou ka al sou IG, ou tape DJ KM 509, KM 509. Se KM, e pa KM? KM, e a KM. KM, ok, KM. KM. Ok, ou ka di KM tou. Ou ka di KM, ou ka di KM. Men reyalite a e KM. KM. Oh, men KM 509. Ok, KM 509. Epi apre, ou ka fè 34 30 28 56. 34 30 28 56. Donk se fason sa ke ou kapab book e DJ KM, e se ale sou Instagram epi tape DJ DJ KM 509 epi wap jwenn li nan nimewo ke l sot bay lan, donk si w bezwen KM nan pwogram ou, pa ezite kontakte li. Donk DJ KM, m kapab di èske ou te gen yon lè, paske men m ap gade, m te fè devwa m, m t al gade kèk aktivite w sou rezo yo, sou Facebook pèsonèlman, e mwen wè w ap jwe nan gran pwogram, gwo pwogram. E kote lyen sa a soti pou rive nan pwogram sa a? Èske w gen yon manadjè? Èske manadjè w la li menm li se yon moun ki enfliyan ou dimwens èske se travay ou ki fè e ke yo rele w nan jan de pwogram sa yo? Pou m byen di w, e travay mwen. E travay mwen ki fè yo rele m. Ok, m renmen poze kesyon sa yo, men le pli souvan, atis yo pa renmen reponn li. Ou dimwens yo toujou chwazi reponn li nan fason pa yo. Ok, ou lè w gade nan mond DJ an la, m kapab di, ok, ban m rete Ayiti. Ban m rete Ayiti, an gwo. A ki DJ ou menm ou kapab mezire w? Ban m di w. M ap fè mizik, lòt DJ ap fè mizik tou. M pa yon DJ m pral mezire m ansanm avè l, sof ke tout DJ se DJ. Ok. Sof ke n ap tann afich yo, lè nou nan menm, lè n sou menm tablo, tout fanatik yo ap jije. Donk ou kite fanatik yo jije sa. Ok. Paske mouvman l gen wo l gen ba ladan l. Jodi a w ka nan nivo sa epi demen yon lòt pase kite w. Ok, ok. Donk pou sa pa fèt, ou dimwens pou evite sa fèt, se travay o jou le jou. Travay plis, travay plis. Ok, m konprann. M dakò. Epi, m ap poze w yon lòt kesyon. E, ki aktivite DJ KM fè, apa de DJ li menm pou l viv? Èske se DJ a li menm ki ba w tout posiblite ou dimwens mwayen pou viv, oubyen ou gen yon lòt aktivite an deyò de domèn DJ a? Pou m byen di w, m lekòl toujou, m nan klas tèminal. Ok. Aprè DJ m fè avèk tou fanmi m. Fanmi w. Bon, m poko. Donk, DJ a li menm, se li menm ki an majè pati ba w mwayen pou viv. Alèz. Ok, sa vle di w ap byen pase. Reponn non, reponn monchè. Ou pè di, ou pè di sa w ap byen pase. Ti bagay rantre, ti bagay rantre. Ok, m dakò, m kontan. E pa bliye medam mesye, n ap swiv RTMS Media Show, yon show ki fèt presizeman pou jenès lan, paske m konnen gen anpil jèn ki apresye show sa, ki renmen l, ki ap mache dèyè l, ki tizè l. Donk sa fè m plezi. Nou gen ansanm avèk nou la jodi an DJ KM, yon jèn DJ e ki fè anpil bagay, paske m ap gade, m ap gade DJ a k ap jwe nan pwogram yo la, se yon bagay ekstraòdinè. Sa fè m panse avèk anpil lòt DJ ki nan peyi a ki ap fè bagay serye. Donk m renmen sa. Bon, e m panse e nou konn yon ti bagay de DJ an, ki kote l soti, depi kilè l kòmanse. Kounya la m panse nou pral konnen plis bagay de DJ an e avèk ribrik sa ki rele kesyon oze. Kesyon oze. KM, èske w prè pou kesyon? Yes, m ap tann ou, m la depi m la. W ap tann? M oblije prè pou tout bagay. Sa vle di ou prè pou reponn nenpòt kesyon m poze la? N ap reponn kanmenm. N ap reponn kanmenm. Nenpòt jan l ye a w ap reponn. Nou pa kite espas la vid, n ap reponn. N ap poze premye kesyon nou ki se, ki laj KM, DJ KM? 15 oktòb 2000. 2000. 15 oktòb 2000. Donk nou nan 2021. Yeah. Sa vle di, moun p ap gen du mal pou yo konn laj ou. Y ap konnen. Sa vle di, ou se yon timoun. Yeah. Ou se yon timoun ki fè anpil bagay. Wi. Yon timoun ki fè anpil bagay deja pou laj li. Ki m gen 21 an. E èske, m poze kesyon sa deja, èske w, m pa poze, ok, èske ou konn mastibe? Kem? Anpil monchè. Anpil? Anvan m vin la m fè youn. Depi kilè w kòmanse? Depi kilè w kòmanse? Waw. Waw. 2015. 2015. 2014 m panse. 2014 ou 2015. 2014 ou te gentan fòme Kem? Wi. E wi? Ay si ou kòmanse 2014. Konbyen fwa ou fè l pa jou? Oubyen pa semèn? Monchè, m fè l anpil fwa. Se yon bagay m just renmen fè. Ou fè, èske ou gen mennaj? Non. Ou pa gen mennaj? Ou selibatè? Yeah, m sèl. Sèl. Ok. Ok, èske ou fè fi jete pitit pou ou deja? Non, sa poko fèt. Men fi poko janm make ansent pou ou? Yo bay rimè a, men yo di m e pa pou mwen. Lè sa moun sa yo e pa mennaj ou yo ye? Non. Sa yo ye pou ou? Nou konn enjoy nou. Nou konn enjoy nou. Sa vle di, yon fi ki pa mennaj ou, w ap enjoy avè l? Yes. Ok, pandan w ap enjoy ou a, èske pafwa sa konn rive w ou enjoy ou avèk plizyè fi an menm tan? Sa vle di, ou gen 2 fi avè w oubyen 3 fi avè w, n ap enjoy? M pa nan krèy. An e krèy yo rele sa? Alèz. Ou poko janm fè sa? Non, m poko fè krèy. Ok, m konnen DJ yo, depi DJ a li menm li popilè, li gen anpil fi dèyè l. Ou gen anpil fi dèyè w? Yo ap jwenn sa. Ou gen anpil fi dèyè w? Anpil, anpil, anpil. Èske w fidèl a mennaj? Anpil bèl fanm. Deja di w m pa gen mennaj frè m. Ah, ou pa gen mennaj. Ok, ok, m panse w fidèl. Donk, si w pa gen mennaj, ou pa fidèl, se ke w ap trip. Non, m vle jere sa, m bezwen moun, paske nan show a la, moun pa m nan, m ta swete tou jwenn li. Sa vle di ou vin nan show a pou vin dèyè yon mennaj? M a la recherche de ça, bon tout kote m ap chache l. Kòman w ap fè konnen se moun pa w la li ye? Si toutfwa moun nan annik wè w nan yon show, li wè jan look lan ye, li wè w byen abiye, li wè w fre, li di kyèt men misye byen, epi li ka sèlman se aparans lan l renmen, men l pa renmen moun ke w ye an. N ap antann nou aprè, tout bagay ap jere, w konprann. Donk sa vle di si toutfwa nou pa antann nou, sa pase. N ap eseye. Ok, DJ KM, èske ou konn manje lajan fanm? Kwè? Non. Èske fanm konn ba w lajan? Wi. Fanm konn ba w lajan? Lè yo ba w lajan, ou pa sèvi avè l? Oh. Ou di ou pa manje lajan fanm? Yo, ou wè jip la, wi. E, sa k pase? Yo konn ban m lajan, men tankou manje lajan an nan yon sans, m vin pran l nan yon lòt jan. Sa vle di ou panse kòmsi la fanm nan ba w lajan pou fè yon bagay epi ou manje lajan, e sa w panse? M panse e sa. Ah men e pa sa m te di monchè, ou manje lajan fanm, fanm nan ba w lajan, ou sèvi avè l, ou manje lajan an. Donk, se yon fason de pale, isit se konsa nou di l. Ok, ok. Ou manje lajan fanm. Alèz. Ok, an palan de chanjman, paske ou se yon jèn ki konsyan ke ou ta fè kèk bagay ki pat bon e ke ou deside ou menm pou chanje e pou chanje mòd de vi w epi direksyone w nan yon lòt fason e si w ta gen yon mesaj ou ta pote pou jèn anfèt ki te kapab ki ta poze menm aksyon avèk ou epi kounye anfèt ki ap poze menm aksyon avè w aktyèlman la kisa l t ap ye kisa w t ap di yo kòm mesaj? Mesaj pou jèn DJ m yo, men sa l ye mesye. Bagay la se travay li ye, pa gen anyen ki fasil, se bay mouvman an tan w. Pa di si w te nan plas entèl, paske entèl nan plas li deja, tout moun gen plas yo. Se motivasyon, pran kritik yo, analize yo epi fè moun plezi, bay pèp la plezi. Avèk tou, rantre kote pou rantre, kote pou pa rantre, epi siksè a byen rapid. E pou jèn ki pa DJ, ki t ap mennen yon vi, anfèt ki ap mennen yon vi ki ke w twouve ou menm ki pa nan yon bon direksyon, kisa w t ap di yo? Mesye, se vre nou jèn, fòk nou pran plezi. Mesye dam! Mesye dam! Fòk nou pran plezi, men fòk nou pa kite plezi a mennen nou twòp. Menm ke n ap bwè, n ap rilaks, depi n santi nou kijan pral bagay, fò n jere sa. Paske n ap kondwi, nou sou moto, nou sou machin, fò n jere tèt nou. Avèk tou, m p ap di nou pa al lekòl, men met may pou nou aprann yon bagay, met yon ti konesans mesye. Epi aprè, pou tout bagay ka fèt jan, pou demen m pa tande zanmi m te nan sesi, fanatik mwen te nan sesi, li te nan sela. E sa m ye pou nou jounen jodi a, respekte. Ok. E si m t ap poze yon lòt kesyon, m te kapab mande, anfèt, ou genyen, ou kòmanse an 2018, se sa? Non, 2016. 2016, eskize m. E ou genyen anviwon 5 an nan mouvman. Pandan 5 an sa, ki, m kapab di, ki pi gwo echèk ke w konnen nan karyè ou pandan 5 an sa? Epi ki pi gwo siksè ke w konnen? Pi gwo echèk ke m pran an, mwen pa an mezi pou m di l la. Sa ou wont? M pa wont non. M te pran l nan yon zòn, bon, m pa ka pa di l. Men jounen jodi an, chapo ba mete travay la fèt. Kote m t al jwe yon pwogram Lili. Lè m rive Lili avèk animatè m Debès. Men yo pat mete nèg Lili nan pwogram nan, nèg Lili fè yon atè plat. Pandan yo fè atè plat nan, kounye a la, pwogram nou t al jwe a l pa fè moun. Kounye a, nou jèn DJ, la e te bagay fri, bagay gratis ki t ap jwe. Nou vle pase, nou vle tou pran yon jou Lili. Pandan n pull up Lili konsa anba, nan atè plat, atè plat la krake, m wè ke m ka jwe, m ka bay yon bèl pèfòmans pi siperyè ke lòt DJ ki t ap jwe yo. M tcheke nèg ki a mikwo a, m di l ke M ta renmen fon ti jwe la wi menn. Misye di a, misye ap pa ka tande m, misye pa vle tande m, li deplase. Kounye a yon patnè m rive jwenn li, li di pa gen pwoblèm mesye n ap jwe, n ap jwe aprè entèl. Entèl rive n pa jwe. Entèl rive n pa jwe. Menm kab chaje laptop nou, gen yon nèg ki sot vomi sou li anfen, lè pwogram nan prèske dekonsantre, nou pa jwe. Ok. Nou tou ale. Donk sa pa t fè w plezi ditou? Li pa t fè m plezi men Li te vin yon motivasyon pou mwen. Ou konprann? Apre, pa tèlman gen twòp bagay grav ki pase, rezon ke chak kote m te toujou jwe lontan, m te toujou bay meyè de mwen pou fè lòt moun toujou rele m e respekte m, menm ke m potko gon nivo ki trè ba. Ok. Ok. Kounye a la, mwen wè, pandan m t ap chèche tou enfòmasyon de ou ke m wè w ap jwe ansanm avèk Izolan. Yes. Izolan rapè, rapè, rapè Barikad Crew. Yeah, m se official DJ misye. Ou se ou menm ki DJ Izolan? DJ Izolan. Ah ok, men m panse se yon pwogram ou te jis ap jwe avè l. Non, m se DJ l. Kòman relasyon sa ye ant ou menm avèk Izolan? Izolan e papa m e frè m. Nou alèz, vrèman alèz. E pi gran siksè m fè nan game nan, Izolan ki fè m fè l, m fè live avèk Izolan. Live? Live. Live Izolan se mwen menm ki te patisipe ansanm avè l. Ok. Chapo ba pou ou. Sa vle di ou gen anpil respè pou rapè sa. Alèz. Ok. Donk sa m panse se nòmalman se youn nan siksè w. Men m panse ou an mach de pwogresyon paske ou pap kanpe la, ou fèk, m kapab di w karyè w fèk kòmanse e la w ap grandi de jou an jou. M pap kanpe, m pap fè bak. Avanse m ap avanse. Sof ke m ap pran pasyans, m ap tann tan m, m pap pote boure jis lè m rive kote pou m rive a pou tout moun wè l m fè yon bagay. Ou konprann? Ok. Si ou ta gen yon bagay ke w t ap di, anfèt, ou ta renmen di epi ou wè nou pa poze w kesyon sou li, kisa l t ap ye? Monchè, gen yon pakèt bagay wi. So, ou mèt kontinye wi. Ou pa. Non, m se yon nèg m pale anpil. So mèt kontinye. E mwen pakèt bagay m te ka di. Non men anfèt m panse si tout fwa nou gon kesyon ou wè nou poko di. W ap kite sa pou fen, pou lafen? N ap kite l pou lafen. Ok bon, n ap apwoche nou vè lafen la. Vrèman? Tankou, m kwè w gad tout pèfòmans mwen yo? Yeah, m gade anpil pèfòmans. M gade anpil, m ka petèt pa t gen chans gad tout, men m gade anpil. Mwen kontan jodi a. RTMS Media fè chwa de mwen pou emisyon an l fè m vin la. M ap mande pou tout medya yo kontinye kore jèn yo. Se yo ka sipòte pi gran yo men yo pase deja. Tout nèg ki gen vibe pale avè yo. Fè videyo yon nèg pase sou yon ekran, sou Facebook, Instagram. Si li pa bon pou li jodi, l ap bon pou li demen. Kontinye sipòte nou. Jounen jodi a, m gen yon grenn videyo nan Sumfest. Si w te fè l pase pou mwen plis, karyè m te ka pi devan. RTMS Media, respekte lòt medya yo, m ap tann nou. M renmen nou. Ok, e pa bliye medam mesye nou ap swiv e RTMS Media Show, e show jenès la, show m kapab di ki pase tout kote nan mond lan, epi nou gen yon pakèt moun k ap swiv nou, anfèt ou menm, ou se fan emisyon sa, nou gen ansanm avèk nou jodi an, DJ KM, yon DJ ki ap pèfòme nan tout peyi a, men ki gen baz li m kapab di ki stab Akayè pou le moman. Donk, pa ezite, si tout fwa ou gen pwogram ou, ou ta renmen genyen patisipasyon DJ KM, ou kapab jis kontakte l, tankou l te di talè an, sou Instagram DJ KM 509, epi li te bay yon nimewo, ou kapab rebay nimewo an ankò. 34 30 28 56. 34 30 28 56 se nimewo DJ KM si w bezwen book li, si w bezwen gen sèvis li nan pwogram ou, nan nenpòt aktivite ke w ap fè a ke w wè ki merite yon DJ. Epi si w bezwen sipòte DJ KM tou, donk ou ka toujou fè l paske li bezwen sipò nou nan moman an la. E answit, si tout fwa DJ KM panse sa, se ap nòmalman dènye kesyon nan show an. Si tout fwa ou ta gen yon dènye bagay ke w ap di fan ou yo, fan ou yo k ap tande w la, k ap gade w la nan moman la, kisa l t ap ye? Kontinye sipòte m, e mwen m ap ba nou bon vibe, bon mix. Epi tou, m ap sipòte lòt yo tou. M ap tann sipò nou guys. Ebyen, madam, mesye, se te avèk nou DJ KM nan RTMS Media Show. Se yon plezi pou nou te resevwa DJ an nan show an e jodi an. E m ap di w ou menm k ap gade show sa, pa janm sispann pataje, gade, kòmante e ke se sou Instagram, sou YouTube, sou Facebook, n ap tann ou epi follow DJ, follow DJ KM 509 epi follow RTMS Media tou. Swiv nou sou Facebook epi abòne avèk chanèl YouTube nou an pou kapab jwenn tout e show yo nèt paske ya tout ap sou YouTube. Epi m ap ba nou nimewo ke ou kapab rantre an kontak avèk RTMS Media ki se 46 97 30 42, 46 97 30 42 epi 40 17 12 73 se nimewo ke ou menm ou kapab rantre an kontak ansanm avèk nou, RTMS Media. E ou menm ou son atis, ou son DJ, ou son businessman, ou son pwofesè, ou son pwofesyonèl, e n ap tann ou, ou vle patisipe, ou vle pase nan show a, donk n ap tann ou a de bra louvri. Ou kapab toujou rele nou, kontakte nou, epi n ap tann ou. E m ap remèsye e sponsò nou, sponsò nou, moun ki kanpe dèyè nou, ki se rtmscity.com, RTMS City website sa ke ou kapab ou menm achte computer a pri piyay. Donk lè m di pri piyay, se pri plat atè, ke ou menm ou ap satisfè de computer a epi ou ap satisfè de kòb ou bay lan, e ki pap deranje w. Epi nou genyen moun ki rann emisyon sa posib ankò, se tout staff RTMS e pwodiksyon an. E m ap kòmanse pou m salye kèk non e pou m remèsye yo tou. Se Juno, Maestro Juno, epi Stevenson Villasson, nou genyen Val, nou genyen Evidence, Sarah ki fè bèl mekòp sa pou nou e ki ba m ti kwafi sa jodi an. Nou genyen Bruno Doré, epi nou genyen Baz Kamarad ki dèyè nou, nou genyen Loco Up, epi ou menm ki pa janm sispann gade show sa, donk se yon fason pou n di w mèsi. Bon, n ap retwouve byento pou yon lòt show ki p ap menm, paske tankou m toujou di l, nou trè otantik nou menm nan show, paske chak show n ap fè l yon fason diferan. Donk n ap kase randevou pou yon lòt show, a byento. Baw!